Bonjou tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a m vini ansanm avèk yon ti videyo pou nou. Videyo sa m pral montre w yon kòmand m pral fè. Alò pwodui sa n ap gade la se yon kamera de siveyans. Se yon kamera ou ka mete l yon kote, e kote pa gen okenn moun k ap gen kontwòl li. Pa gen okenn moun k ap gen kontwòl li. L ap panse se kèk ti òlòj e ke w mete pou kontwole lè, pou bay. E m pral fè acha sa, m pral montre nou. Alò, mwen fin chèche l deja, mwen, alò, m fin fè tout demach yo. E mwen chèche ti pwodui a, men ni, ou wè la li a 14 dola e 15 dola. Ale, 15 dola. Ou wè ti pwodui sa yo vann 1151 ladan l deja. Si nou ale la, nou prale nan, ann ale la nan review pwodui sa, nou prale la. W ap wè avis sur le produit. Avis sur le produit, w ap wè se yon pwodui ki pa gen tèlman move nòt. Sa vle di, wè, se plizyè nòt pozitif ki gen. Sa vle di se yon pwodui de kalite. Se yon pwodui m ka fèmen je mwen epi mwen pase kòmand mwen. Kounye a, kisa m pral fè la? M prale la kote nou wè la, kote mwen pral, m gen posiblite si m vle, m ka ajoute l nan panye mwen, oubyen tou mwen ka, bon, m pa konseye nou pou nou fè kòmand nou pou kont nou, men m ale pito nan premye ikon nan ki se diskite ansanm avèk founisè a. Bon, vwala, se yon founisè ke m konn abitye achte nan men l deja. Sa m ap fè, m ap just voye link lan ba li. Ok. Ban m kite yon ti mesaj pou li. Ban m parametre tradiksyon entegre m nan. Ok, l parametre deja, ok. Et je voulais Ok, mwen ekri founisè a. E, ok, ban m mande li pou li voye pou mwen. E, ban m voye adrès la ba li. E, m pral voye adrès la ba li, ok. Ya, ok, la kounye a nou wè, mwen voye adrès la pou founisè a. Alò, se yon adrès Etazini ke m voye ba li. Kounye a mwen mande li toujou DDP sèvis. Pa bliye, mwen konseye nou sa, a chak fwa n ap fè jan de kòmand sa yo, sitou n ap voye yon kote n pa la, nou sipoze mande sèvis DDP, yon fason pou nou menm pou nou evite nan monte desann nan dwàn. Ok, nou prale la, kounye a kote li voye pri yo ban mwen, li di m e inite yo se a 15 dola 7 santim, m di, e mwen mande li, ok, sa se frè a li voye ban mwen, frè a l ap koute m 50 dola, 10 pyès la ap koute m 50 dola pou yo pote l pou mwen. Nou pral wè pri total la, kounye a li mande m enfòmasyon pou moun k ap resevwa l la. E yon ti enfòmasyon, alò, m ap pataje sa avèk nou. A chak fwa nou pral voye yon pwodui, swa nan yon lòt peyi, nan yon peyi kote nou p ap ye, oubyen nou gen dwa Ayiti, n ap voye l Ayiti, men nou sipoze bay non ansanm avèk nimewo telefòn moun k ap resevwa l la. Konsa, lè livrè a vini, paske lè livrè a vin livre w li, se nan telefòn l ap rele. E anplis tou, sitou si w pa, m te kapab di w yon kliyan abitye, e lè sa ap mande w yon pyès idantite pou yo kapab livre pwodui a ou menm. E fòk nou toujou raple nou sa pou nou fè l sou non moun yo. Ok, la se konte mwen mande l yon ti discount, ok, l retire yon santim sou chak pyès pou mwen. La total nou vin wè pwodui sa, e li vin koute m an tou 156 dola. Alò, li vin koute m an tou 206 dola. E ban m monte, a e lyen, alò, sa se lyen pèman, kote mwen mande l, e li mande m l ap voye lyen pèman pou mwen, m di l ok, pa gen pwoblèm, li voye link pèman. Ou wè, metòd la se sèvis eksprès. Pri pwodui a se 156 dola pou 10 e kamera. E anplis, ban m ouvè lyen an pou nou kapab swiv ansanm avèk mwen. E n ap wè la frè pou yo pote l la se 50 dola, egal total la se 256 li ye, ok. Sèvis mwen itilize a se Express. E kondisyon komèsyal CPT. Bon, li ta sipoze mete, li sipoze mete DDP a la. Bon, sa, li pa yon pwoblèm tou. E si mwen ale la, m al nan efektye pèman, w ap wè la, gen yon frè ki monte. Frè sa, se frè ke Mastercard la ap chaje w, ki se frè de tranzaksyon. 6 dola 16 santim. Sa se total, se yon pwodui k ap koute w 206 dola pou 10 pyès la, alò, tout pri enkli. Kounye a la, si toutfwa ou ta vle pase a la kès, ou ta vle peye, bon, si w vle, ou ka just bay, men si w ap itilize yon lòt kat pou fè pèman, ou kapab itilize, ou kapab mete kat la. Ann pran la, ann di mwen ap itilize yon kat, m ap itilize yon lòt kat de kredi, m al klike la. Epi m ale nan kontinye. Ok, nou wè m gen plizyè lòt kat sou li, gen ki ekspire. Kounye a, m ka chwazi ale nan lòt, bon, m ale nan itilize une nouvelle carte. La, se kote m pral antre nimewo kat la. Ou wè non m tou monte otomatik. Sa se kote m ap antre dat ekspirasyon an. Sa se kote m ap antre CVV kat la. Alò, nou pral montre w menm ti pwodui sa konbyen kòb l ap vann sou Amazon. Ann pran egzanp tankou yon moun ki ta di l ap achte ti pwodui sa sou Alibaba pou l revann sou Amazon, ou kapab gen yon ide konbyen l ap vin ou. An nou di prèske m te kapab di w total chak grenn vin ou anviwon 20 dola. E li vin ou, pri total la, chak grenn nan, li vin ou anviwon, an nou di 21 dola. Nou pral gade pou nou wè pri youn sou Amazon kòman sa ye. Ok, kounye a nou wè la mwen sou Amazon avèk nou. Men ti pwodui a. Nou wè konbyen kòb l ap vann sou Amazon. Li vann 49 dola. Sa, nou prale sou lòt grenn ankò. Alò, pri a varye, w ap wè la. Men e toujou menm tip de pwodui a, menm, m te kapab di w menm stil pwodui a. Wè la yo vann li 79 dola. La yo vann li 45. La moun sa vann li 52 dola. Wè, se yon ti pwodui, monchè, ki vrèman, m te kapab di w, ki vann byen. Se yon ti pwodui ki vann byen. E se yon ti pwodui ki vrèman, m te kapab di w, de bòn kalite. Men il suffit ke kote w ap achte l la, fò w gade review yo, jan m montre nou an. Gade pou nou wè kòmantè moun ki achte deja yo, kisa yo di de ti pwodui sa. Si toutfwa w te satisfè de ti videyo sa, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Alibaba se meyè platfòm ke yon jèn ayisyen kapab kòmanse itilize pou yo fè biznis. Kit ou se yon moun ki petèt nan yon travay ke salè a pa ka reponn a bezwen ou, oubyen tou ou pa gen yon anplwa. Enben, mwen menm mwen te kòmanse eksperyans mwen a pati de 50 dola sou Alibaba. Lè sa, mwen t ap travay. Enben, mwen fè kòmand mwen nan samdi, nan vandredi mwen resevwa l pou fè 7 jou. Enben, mwen chwazi kite travay la pou m te kapab bay plis tan ak biznis Alibaba. Sou Alibaba. Nan achte sou Alibaba e revann isit sitou sou Facebook. Alò, nou pote yon fòmasyon pou ou, ou menm ki ta renmen konnen kòman ou kapab fè sa, achte an Chin sou Alibaba, revann swa an Ayiti, swa Sendomeng, oubyen tou sou Amazon. Le pli souvan, anpil moun konn ap poze kesyon, èske pwodui Alibaba yo bon? Èske yo de bòn kalite? Wi, m kapab reponn wi. Pwodui Alibaba yo, majorite se de pwodui de bòn kalite. Il suffit ke ou metrize platfòm nan pou w konn kisa ki bon ak sa k pa bon. Imajine w ti pwodui sa se yon ti pwodui mwen menm mwen konn achte pou m revann. Men ki pri l ap vann sou Alibaba? Men ni, men pri l ap vann sou Alibaba. Menm pwodui sa, yo achte l sou Alibaba pou yo revann li sou Amazon, men pri yo vann li sou Amazon. Sa vle di ou menm ki ta vle konnen kòman w kapab achte sou Alibaba. E fòmasyon an pa sèlman sou achte sou Alibaba. Nou moutre w tou kòman ou kapab itilize Facebook pou vann pwodui sa, kòman ou ka fè bon jan piblisite sou Facebook. E nou moutre w tou kòman ou kapab itilize WhatsApp pou, m te kapab di w, pou jere kliyan, pou jere kliyantèl ou yo. Alò, si toutfwa ou ta renmen patisipe nan fòmasyon sa, pa ezite kontakte m sou nimewo sa. Li gen WhatsApp sou li, kèlkeswa kote w ye, fòmasyon an l ap aksesib pou ou. Ou sèlman bezwen telefòn avèk entènèt. Depi w gen yon telefòn, ou gen entènèt, ou ka patisipe nan fòmasyon sa. Deja, mèsi tout moun, m ap tann nou.